salye tout zanmi m yo. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Nou anfòm? Espere nou tout anfòm. M pral grave yon videyo pou nou la. Si nou renmen videyo a, abòne l, pataje l. Pataje l nan tout gwoup. E mwen remèsye nou davans. Videyo a p ap tèlman twò long paske nou konnen mwen nan travay nan moman an, m p ap kapab fè nenpòt videyo, men m ap grave l pou nou kanmenm. M ap fòme nou e m ap enfòme nou. N ale la. Sa a se yon pat fren. N ap gade l. Sa a se yon pat fren. Pat fren an, men kòman l ye. Lè yo di pat fren kòmanse fini, se lè l fini nèt, li manje mezi pati sa, kou l fin manje pati sa, lè konsa l vin rive nan fè sa. Kounya lè l rive nan fè sa, kisa w fè? Ou vire l, ou koupe pati sa. Koupe tout boulon sa yo nèt. Ou pran yon biren, ou koupe tout pati sa yo. Oubyen gen yon machin, ou kapab mete l nan machin nan tou, epi machin nan kapab retire tout boulon yo. Kounya m pral montre nou kòman pou fè pou moute pat fren sa. Wè l, sa m gentan koupe sa deja, wè l. M koupe l, sa lis, m ap netwaye l, pousyè sou li, m pral travay li, epi pou m fè pat fren sa vin tou nèf. Wè l, men pat fren. Men kòman. Wè tout tou yo, m gentan fin koupe l. Kounya m pral, kounya, m vire bò sa, epi bò sa. Li gen, men, se sa yo rele lòn fren an. Sa a pi gwo, sa a pi piti. Gen youn ki pi gwo, gen youn ki pi piti. E kòmsi m te kapab di gen yon mal, gen yon femèl. Sa a se femèl la. Femèl la pi gwo. M pral depoze femèl la. M ap vire l pou jis pou nou kapab wè sa m ap fè a egzakteman. Wè l, men ni, sa se boulon m ap mete ladan l. M mete boulon an. M ap fè l rapid paske konnen nan travay mwen ye. Se jis sipèvizè a vini pou l ka gentan gen kontwòl mwen. Paske si yo bezwen m tou, yo pa wè se sa m t ap fè. M ale la. M ap gade. Men ni. M ap met boulon. Boulon m ap mete la. Nou wè boulon sa m ap mete. Sèlman pat fren an li pa vise. Pat fren, lè w mete l anndan bòl fren an, li pa vise. Se sèlman tout se kole yo kole. Ale la. M pa wont non jodi a pou m fè videyo a pou nou paske se videyo, se travay m ap travay. Tout moun konnen se travay mekanisyen m fè. Wè l men ni. Nan boulon an. M ap met boulon nan mezi tou sa yo. M ap plen tou yo boulon. Chak tou sa yo, nou wè yo pran 8, 16. 16 ti boulon konsa. Kounya m vire l bò, m pral mete femèl la. Femèl la pi piti. Men femèl. Donk femèl la li menm, mal, e, m pral mete mal la. Femèl la li menm, li, tout pati sa gwo nèt, men mal la non. Mal la li menm, pati sa mens, pati sa gwo. N ale la, m depoze l ankò. M pral plen tout boulon, wè l. Men, m plen boulon. M ap met boulon. M met boulon. M met boulon. M ap met boulon. M ap plen boulon. Swiv mwen byen la pou nou wè, byen rapid. M ap mete 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Chak bò pran 1, 2, 3, 4. Chak bò pran 8. An total, li pran 32 ti boulon konsa, 32 ti vis konsa. Men vis sa yo, yo pa vise. Se sèlman peze m pral peze. Swa m met yon fè nan tou yo, m bat li yon mato, bon kòm nou konnen, e gwo peyi, peyi etranje, yo pa nan tout bagay sa yo, gen machin pou sa. M pral foure l nan machin nan, epi machin nan ap konprese tout boulon sa yo nèt. Sèlman konprese. Se sa k fè lè w ap etire, se koupe. Wè l? Prèske fini la. Kounye a la, men, m pral mete tep sa. Ou konn pou ki sa ke m pral mete tep sa? Petèt lè m vire l pou boulon an pa tonbe. Mete tep sa sou. Wè l? Pase tep sa sou li, m kouvri tout boulon yo. Pou yo pa desann lè m vire l, paske m pral vire l toutalè. vire. Mwen vire l, m ap mete tout toujou, men byen dwat pou m ka fè. Mete tout sou tout volan sa yo nèt, an jeneral, tout mete a. Wi, mete tout la sou li. Byen chelbè. Konnen an. Kounya, mwen wè l. Lè m fin fè l konsa, men ni kounya m fin, li prèske fini. Wè l? Wè kòman li mete? Kounya lè w mete l anndan bòl fren an, lè w peze fren an, lè sa a, li p ap fèmen konsa. Men, gon lè n ap gon videyo kanmenm pou nou kapab wè kijan fren an fonksyone. Wè l menm. Kounya men boulon l. Gade men tout boulon l. Boulon l, boulon l, men boulon l. Kounya boulon sa yo, m pral montre nou kijan pou fè. Se swa m itilize tèt fè sa pou m foure nan tou a, epi mwen bat li. Se swa m itilize tèt fè sa pou m foure nan tou a, epi mwen bat boulon avèk mato a, oubyen, kòm se nan gwo peyi m ye, se Ayiti m panse yo ka fè sa. Men pou isit yo pa fè l konsa. Gen yon machin espesyalman pou sa. Men machin nan, m pral montre nou machin nan talè. Wè machin nan? Sa se machin nan. Machin sa a, se li menm ki fè travay sa. Gade machin nan, men kòman l ye. Apre m fini, m pral pase l nan machin. Kounye a, egzakteman, m fin fè l. Kounye a, lè m pral mete l nan machin nan, m pral montre nou kòman m mete l nan machin nan. Mete l nan machin nan konsa. Wè, men, gade byen. Mete l chita nan machin nan konsa. Epi machin nan gon pedal, ou peze pedal la. Men pedal la. Wè, m rete kwè nou konprann videyo a. Lè w mete l nan machin nan, men li, machin nan, men sa ki fè fren an fonksyone a. Wè kòman tèt sa ye, men kòman tèt sa ye. Kounye a, kijan l ye? Paske sa li pa klouwe. Li pa klouwe, ni li pa vise. Men kòman. Annik mwen mete l konsa. Wè l? Bon, li fèt pou konsa. Kounye a, piske se de, lòt la al tonbe anba konsa. Wè l, lòt la al tonbe anba konsa. Kounye a, lè w peze fren an, li fè sa konsa. Chak ou peze fren an, li fè sa. Kou w peze fren an, li fè sa. Lè w pa peze fren an, li rete konsa. Lè w peze fren an, li fè sa. Enben, men nou wè l, m kòmanse fòme nou e m ap fòme nou, m ap enfòme nou. M swete nou, si nou renmen videyo a, abòne, pataje, epi fè yon zanmi nou, fè yon fanmi nou, moun ki nan peyi etranje, ki fè tout tan nou n ap plede travay manèv, manèv pou nou tire tounen e tire kò nou nan sa. Aprann yon bagay. Nou ap toujou fè l pou nou ankò. Nou wè kòman l fonksyone? Se tèt sa ki fè fren an fonksyone. Tèt sa wè kòman l ye? Lè ou mete pat fren an sou li, men kòman l chita. Ou pral mete l, wè li chita konsa. Wè l? Konsa. Yo mete youn anba, li chita konsa. Konsa. Lè w peze fren an, li fè sa. Li vire. Wè l? Lè w lage fren an, li fè sa. Li rete dwat. Pou w peze fren an ankò, li fè sa. Wè l? Li frennen. Si w renmen videyo a, abòne, pataje, ke Bondye beni nou tout. Ke yon bòn jounen pou nou tout. Yon bon vandredi, bon fen de semèn. E m ap tann tout moun, n ap abòne, n ap pataje. Kite yon kòmantè si nou renmen videyo a.